les vendredis, la coordination de presse et des relations publiques vous présente Synthèse, une rubrique hebdomadaire qui diffuse toutes les réalisations de la Police nationale d'Haïti. Synthèse, rejoignez-nous sur les différentes plateformes de la PNH, Facebook, YouTube, X, TikTok et Instagram. Synthèse, Synthèse. Pou kenbe popilasyon an enfòme sou tout aktivite polis nasyonal la ap mennen, kòdinasyon près ak relasyon piblik la ap prezante n Sentèz, yon ribrik ki ramase tout gran reyalizasyon PNH la fè pandan tout semèn nan. Sentèz, Sentèz. Nan sousi pou konsolide espas fòs lòd yo rekipere nan divès afwontman ak gang kriminèl yo nan komin Kenskòf, Polis Nasyonal la atravè plizyè inite espesyalize tankou Kò Brigad Entèvansyon Motorize SEBIM, Gwoup Entèvansyon Polis Nasyonal la, GIPNH, SWAT, miltipliye patwouy yo nan plizyè kwen nan komin nan, epi yo reprann kontwòl divès espas nan dat vandredi 23 me 2025 lan. Nan menm dat sa, ajan PNH yo nan kad yon patwouy te rive vizite mache kominal Kenskòf la ki relouvri aprè yon mwa fèmen akoz atak gang kriminèl yo. Sentèz, Sentèz. Nan zòn Pènye, ki twouve l nan komin Petyonvil, Polis Nasyonal la kontinye mennen atak li yo nan fyèf gang kriminèl Vitelòm Inosan. Fòs lòd yo te tire anpil kout bal ak bandi kriminèl yo, vanyan polisye yo sezi plizyè materyèl, tankou zam ak bal, radyo kominikasyon ak inifòm lapolis, yo rive penetre espas peristil chèf gang lan abitye fè seremoni. Seri entèvansyon ak operasyon miskle sa yo vize demantle fwaye gang sa epi mete anba kòd tout endividi ki fè pati gwoup teworis sa. Kòmandan an chèf polis nasyonal la, Mesye Rameau Normil, pase enstriksyon pou ajan lòd yo lage koukouwouj dèyè chèf gang kriminèl Vitelòm Inosan ak tout akolit li yo, jiskaske yo rive mete yo nan vrè plas yo. Sentèz, Sentèz. Lapolis ap kontinye rekipere teritwa nan komin Kenskòf. Entansifikasyon operasyon yo nan komin sila pèmèt fòs lòd yo rekipere plizyè lokalite ki te sou kontwòl bandi kriminèl yo, tankou Godè. Sentèz, Sentèz. Nan kad yon konferans pou laprès ki dewoule nan dat madi 27 me 2025 lan, nan sal près Polis Nasyonal la, pòtpawòl enstitisyon polisyè a, komisè divizyonè Michael Lange Louis-Jeune, prezante bilan operasyon ak entèvansyon polisyè yo nan divès zòn nan peyi a. Ajan lòd yo rive sezi 91 zam, yo fè yon santèn arestasyon, pami yo plizyè manm nan diferan gang. Sentèz, Sentèz. Swit avèk gwo avanse k ap fèt nan kad operasyon pou netralize gang kriminèl yo nan komin Kenskòf, responsab komisarya komin nan, komisè minisipal Frantz Champagne, te reyalize yon rankont estratejik ak otorite lokal yo nan dat jedi 22 me 2025 lan. Rankont sila te reyini komisè minisipal Frantz Champagne, responsab komisarya Kenskòf la, majistra Jean Massillon, reprezantan kazèk ak azèk yo, ansanm ak manm òganizasyon kominotè de baz yo, OCB. Echanj yo te chita sou ranfòseman dispozitif sekirite yo ak sinèji ki dwe degaje nan mitan tout aktè yo pou kontrekare bandi kriminèl yo. Nan fen rankont sila, aktè yo te renouvle angajman yo pou yo kontinye enplike nan batay kont gang yo pou lavi ka kontinye reprann nan komin nan. Sentèz, Sentèz. Toujou pandan semèn nan, sou enstriksyon kòmandan an chèf PNH la, Mesye Rameau Normil, yon vizit sipèvizyon ak evalyasyon reyalize nan divès zòn fòs lòd yo deja rekipere nan komin Kenskòf. Se komisè minisipal Frantz Champagne, responsab komisarya Kenskòf la, ki te nan tèt delegasyon sa, akonpanye plizyè inite espesyalize nan PNH la. Sentèz, Sentèz. Yon lòt bò, PNH la mobilize men nan men ak popilasyon an pou sekirite kontinye tabli nan Kanapevè. Swit ak divès tantativ bandi teworis yo fè pou atake Kanapevè, Polis Nasyonal la detèmine nan devlope divès estrateji ki vize anpeche malfra yo atenn objektif sila. Kanapevè ki relye sant vil Pòtoprens lan ak divès lòt vil nan awondisman Pòtoprens lan, se youn pami zòn ki sou menas bandi kriminèl yo. Pou pèmèt sitwayen yo viv nan kalm ak trankilite, PNH la ap kontinye travay men nan men ak manm popilasyon an pou devye plan malfra yo. Synthèse. Toutes les activités de la police nationale dans les directions départementales. Synthèse. Nan depatman Nip peyi a, lapolis arete 2 endividi pou trafik estipefyan nan kad yon kontwòl woutin PNH la fè nan dat dimanch 25 me 2025 lan. Nan kad yon kontwòl woutin, ajan lòd yo arete Valderrama Istal ak Norman Washington James nan lokalite Sen Michèl, komin Miragwàn, pou trafik estipefyan, patikilyèman mayiwana. Ajan BLTS yo, an detachman nan depatman Sid peyi a, te verifye valiz yo te pote nan moman yo te rive sezi yon total 43,9 kilo mariwana. Nan kad odisyon yo, 2 endividi sa yo deklare bay ajan BLTS yo se nan komin Tigwav yo ta pral livre kantite mariwana sa a. Sentèz, sentèz. Nan depatman Nò peyi a, lapolis arete 3 manm nan gang Dinozò a, pami yo nimewo 1 an. Nan kad pouswit operasyon yo pou demantle gang ki pote non Dinozò a, k ap opere nan Zonbi, komin Kap Ayisyen, lapolis arete Valmir Fabius alyas Koulou, 27 lane, ak akolit li, Varis Ancelo alyas Satan, 23 lane, nan dat mèkredi 21 me 2025 lan, nan komin Limonad, kote yo te kache aprè yon operasyon lapolis te mennen nan fyèf yo nan dat 3 me 2025 lan. Aprè arestasyon sa, nan lannwit mèkredi 21 pou rive jedi 22 me 2025 lan, Valmir Fabius alyas Koulou, nimewo 1 gang sila, te santi yon malèz ki te rann ajan lòd yo mennen l nan yon lopital nan Kap Ayisyen pou resevwa swen nesesè. Malerezman, li mouri sou kabann lopital. Yon jij depè te prezan pou fè konsta yo. Yon lòt manm nan gang Dinozò a ki rele Nixon Vixamar, alyas Ti Bab, 38 lane, te jwenn arestasyon l nan maten jedi 22 me 2025 lan. Nan moman arestasyon an, fòs lòd yo te sezi yon zam atizanal. Sentèz, sentèz. Lapolis nan vil Senmak, sou kontwòl direksyon depatemantal polis la nan Latibonit, ranfòse prezans li nan mete kanpe yon dispozitif sekirite pou fasilite bon jan sikilasyon moun ak veyikil sou vwa piblik la. Chak jou ki pase, vanyan polisye yo nan vil Senmak mete pwen fiks epi fè kontwòl woutin nan sousi pou verifye veyikil tankou machin ak motosiklèt k ap antre soti nan vil sila a. Sentèz, sentèz. Nan depatman Latibonit peyi a, lapolis ranfòse prezans li nan divès aks woutye, sitou nan komin Gonayiv. Nan kad dispozitif sa, polisye yo fè kontwòl woutin sou veyikil k ap frekante vil la epi fè palpasyon ak verifikasyon idantite nan sousi pou enpeche endividi mal entansyone vin komèt vye zak sou manm popilasyon an. Sentèz, sentèz. Nan depatman Sidès peyi a, direktè depatmantal AI Polis Sidès la, komisè divizyonè Jean Gabriel Gabard, rankontre responsab diferan sèvis yo nan yon reyinyon enpòtan ki fèt nan komisarya Jakmèl la nan dat vandredi 23 me 2025 lan, nan kad preparatif ki gen pou wè ak selebrasyon trantyèm anivèsè kreyasyon Polis Nasyonal la k ap tonbe nan dat 12 jen k ap vini an. Mobilizasyon inite espesyalize yo, kòdinasyon lojistik, seremoni relijyez ak aktivite sosyo-kiltirèl se kèk nan gran pwen ki te abòde nan kad reyinyon sila a. Nan fen rankont lan, komisè divizyonè Jean Gabriel Gabard te montre enpòtans ki genyen pou selebre 30 lane egzistans PNH la avèk fyète. Sentèz, sentèz. Toujou nan depatman Sidès peyi a, enspektè divizyonè Richard Saint Germain, ki se responsab udmo nan depatman an, sou enstriksyon direktè depatemantal AI polis Sidès la, komisè divizyonè Jean Gabriel Gabard, mobilize ajan udmo yo nan plizyè zòn kle, sitou sou wout Lamitye a jiska antre prensipal vil Jakmèl la. Swit ak avanse lapolis la fè nan operasyon l ap mennen nan komin Kenskòf, bandi ki repouse yo konn gen tandans kite Kenskòf, pran wout Segen ki se yon seksyon kominal nan komin Marigo e tou ki fè pati awondisman Jakmèl la. Ajan udmo yo tanmen yon seri kontwòl nan zòn sa ki debouche sou vil Jakmèl, soti depi Segen jouk nan antre Aviyasyon an. Sentèz, sentèz. Se la ribrik Sentèz la rive nan bout li, nou kase randevou pou yon lòt prezantasyon. Tous les vendredis, la coordination de presse et des relations publiques vous présente Synthèse, une rubrique hebdomadaire qui diffuse toutes les réalisations de la police nationale d'Haïti. Synthèse, rejoignez-nous sur les différentes plateformes de la PNH, Facebook, YouTube, X, TikTok et Instagram. Synthèse, synthèse.